a pen. I need a pen. Sa pase? Kòman w fè konsa? M pa fè sòti la, men sa fè yon ti kou la. Kisa w bezwen? Yon ti mennaj mwen m gen m ap sòti avè l, m bezwen ti kòb. Poutan, chak fwa w bezwen kòb, se kote m ou vini. Oblije paske se sèl ou m gen pou ban mwen. E sa k fè ou fre konsa? Wi, ou konnen. Bagay yo konsa ye. Ay, jodi a m pa al travay, men se ti jou wikenn vre, pou m bwè ti bwason m. Men e sa k fè m tcheke w la, paske m bezwen ti kòb la, m gen ti mennaj mwen m ap sòti avè l, epi mwen vin tcheke w. Ou konnen, fò m di w gason. E sa m renmen avè w la papa, depi m bezwen yon bagay ou toujou ban mwen. Ou konnen, se ou m gen. Men gason m pa gen, m pa ka ba w plis ke sa non. Sa ap sifi pou ou? Wi, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Ok. Sa m renmen avè w la. Kòman w ye cheri? Oh, m la m jis poze m kòkòt. Epa m pa tande w menm, sa k pase menm? Ah, m la m kache, ou pa janm wè Toto pou mwen. Depi aprè m ap eseye rele m pa janm ka jwenn li. M te fenk a misye la menm, misye sou ti plas la anlè a la. Si w ale kounya la w ap jwenn li. Wi, ebyen ok dakò mèsi cheri, yon lòt fwa. Dakò cheri. Kounya la, fè atansyon nan lari a avèk medam yo ok. Wi, m ap jere sa. Sitou medam yo pi deyò a. M wè sa. Dakò? Wi. Ebyen ok gason. Mèsi pou konsèy ou papa. Pa gen pwoblèm. Ou konnen sa pou ye. Ok gason. Non li pa ka kanpe, oh. Kijan w ye? Mwen byen, mwen byen, ou menm? M pa anfòm menm. Depi avè m ap plede rele w telefòn ou pa janm pran apèl mwen, sa k pase? Ah, telefòn nan pa t nan men m non cheri. Men nan men kiyès li te ye bebe? Nan men patnè m li te ye. Wi. Ou pa janm ban m yon koudèy menm. Nan menm cheri. Nan nan menm ap rele bebe. M pa renmen sa ditou, franchman m pa renmen sa. Kòman manmi ye? M anfòm gras a Dye. E ou menm? Ah, bon w ap pede brize kè m w ap di mwen menm. Ou p ap konprann mwen sa m vle di, ou p ap konprann. Kòman m p ap konprann ou an? Ou ka di m sa m p ap konprann ou an? Konprann mwen sitiyasyon sa m ye la. W ap refize m pou lòt fanm? Yon bèl fanm tankou w. Bon, sa m te ka di, mwen panse pou fanm m ap refize. Non, se pa sa, sa pa ladan. Eskize m. Men sa w chita ap fè la? Mwen m fè ti poze m la, m t avèk ton patnè m la talè an epi fò m vire vin fè sistèm la bay. Men nan lakay la avè m nan. Ann fè yon 2 minit la toujou talè. Ou konnen jodi a se yon gran jou pou nou. E vre? Wi. Paske se jodi a m te deside sòti avè w. Oh waw. Apre sa, di m non, sa w regle, kòman w ye? Ou konnen m poze. Kòman fanmi an ye? Fanmi an la wi. Ok. Apre sa menm. Jan m wè manman w brital la, si m ta antre lakay ou, sa p ap pwoblèm? Pa gen pwoblèm cheri, m ap jere sa. Se vre? Apre sa, sa w regle pandan tout semèn nan? Ou konnen m fè jounen an tout semèn nan nèt m ap panse avè w. Ou te tèlman manke m bebe. Ou te manke m tou. Apre sa, sa w anvi bwè la cheri? Bon, ou mèt fè chwa pou ou. Fè chwa pou ou. Madam, vin ba m silvouplè. Apre sa cheri, kòm aktivite ou. Pran de byè pou nou silvouplè. Apre sa, sa w regle menm? M poze. Ou mèt mete w alèz avè m. Tout sa m gen se vou. M pa janm te bezwen nonm mwen la wi bebe. Sa l ye la? Yon ti kòb m te bezwen pou m te ka al nan studio paske zong mwen kòmanse lèd. Pa gen kòb non cheri. Pa gen kòb. Ou pa gen kòb, pa vre? Non. Ou kòmanse. Bon, ou pa gen kòb. Ou kòmanse poko touche. Poko touche. Kòmanse pale twòp nan tèt mwen la cheri. Oh oh, men sa ki te rete a tonm bon sa twòp nan tèt cheri. Oh oh. M fon vire wi. Epi w leve kite m la a? Bebe, ou konnen m ap antre lakay mwen, fòk ou ta ban m yon ti kòb pou m penyen avèk pou m fè zong mwen. Ou konnen pa gen pwoblèm, tout sa w bezwen m prè pou m ba ou l. Konbyen kòb w ap bezwen konsa? Sa depan de ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm paske menm kòb la pa sot ban mwen kòb la, m ap ba w ladan men m p ap ka ba w tout. Ebyen ale non, kòm ou gen pou ale, ale non. M pa janm wè w non. M pa janm wè w menn. Sa k fèt? Bon, mwen gen yon ti zòn, mwen gen yon kote, m pa tèlman fò, m pase pou m pa t wè w. E manmi w anfòm? Wi, l anfòm. Gras a Dye, bò kote pa w. Manmi m anfòm, gras a Dye. Cheri, m wè de jou an jou w ap vin pi bèl. Ou vre ui. Mwen renmen sa, pa gen lòt moun k ap koze ansanm avè w cheri. Ki bò? Paske ou konnen m jalou. Ou konnen m jalou, ou konnen. Ou konnen e sèl ou m renmen. Bon, cheri, m te gen yon bagay ke pou m te, pou m te. Chita la. Chita la. Bon, sa k gen la menm? Koze m. Kot pè a? Pè a pa, misye anlè a. Sa fon dòmi? Se pa, se pa travay jodi a non? Pale m non, sa w regle menm. Ah. Pou bagay maryaj la, m te gentan pale ansanm avèk Toussaint Faby wi pou bagay maryaj la. Ebyen chèf planifye ansanm avè l pou nou marye. Eskize m papa. Se toujou tan lè m ap pale avèk yon moun menm pou l vin fè bagay yo. E pa fòt mwen non patwon, e sa m t ap sere patwon. Ok fè sa pi pa ou deplase paske m ap pale a madanm mwen la men ti fè zòrèy a oswa al rakonte. Te gen pon la chèn la gade yon ti tele. Ya wè, bagay prezidan sa. Alèz wi cheri. Bagay fanm m ap regle. Oh, bagay fanm, bagay fanm sa. M sot depase yon ti fanm la. Manti! Oh, bagay malè nèt. Di m non papa. Oh, m sot nan yon bar resto avèk manzè la. Ah. Li gaspiye wi. Pa tèlman. Ou konnen mwen fanm nan fò m depanse wi. Eh, ki jan de fanm li ye menm? Ah. Ou brase? Oh, pa tèlman bon mwen menm, m pa fè depanse pou li. Ah, ok, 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 ok. Men li gen dwa brase, m pa konnen. Men paske mwen, depi mwen menm, m depanse pou li. Ah, mwen m te cho papa, sa w konnen papa, m poze konnen lekòl la fò m jere l papa, men baz, fò poze papa. Ah, ou konnen. Met lekòl la avan tou. Poze a ladan tou men, ou konnen depi w renmen fanm nan, fò w fè sakrifis pou li menm. Ah, baz, lekòl la avan tou, sa m di w. Wi menm. Baz, ou pa fè fanm ou non, men fò w jere bagay lekòl la, sa m di w la. Wi menm, m toujou jere bagay lekòl yo. Ok, aprè sa tout bagay byen. Sa fèt, sa gen pou l fèt pase m pa ta vle lòt moun, lòt moun pran w nan men m sèl ou. Non cheri, sèl ou, sèl ou mwen renmen. Lè n ap pale a la, si te gen yon ti kola m ta gade yon ti fim cheri, ta enjoy nou wi. Pa manti vre non. An pasan bebe m bezwen kòb wi. Men se pou se tout m likid nan sans la, se pou se se pou m likid. Men m pa gen anpil kòb non ase pou m peye moun lontan. Konnen gen de ti bagay pou m fè nan kay lan cheri. Konprann? M ka ba w tout men w konnen fò m fonksyone. Fonksyone cheri, m sa cheri. Ti bagay w ap fè, w ap peye, w ap fè sa w pou chè. Misye genlè panse m pral marye avè l vre. Men menm June, vye mawozo sa. Ah, men m ale men. Mwen m vin lakay ou pa ofri m anyen baz. Ah, e pa ofri m pa ta ofri non men. Frijidè a pa gen anyen. Ah, pa Pou limyè wouj nou pa janm kanpe. Gen high chanpay k ap pete. Depi madanm ou wè m sou kilòt li gentan. Ou prale kounya cheri? M ta vle ti rete ansanm avè w paske w konnen gen lontan nou pa wè. Ou prale kounya? M pap ka rete non. Enben ok n ap pale cheri. Dakò. Pou tout tan nou gen ansanm, sa pa fè lòt plezi. Ouh, dèfwa nou bliye tèt nou, fè ipokrit yo ri. Men Seth! Depi w wè Leila k vin la, patwon toujou ap ba l bèl love. Men kou Aïcha k vin la, li toujou prèt pou l repouse l. Kilè sa m kouche anndan misye, Aïcha ap frape pòt la, patwon an pa janm ouvè. Men kounya men Leila parèt la mesye, li byen akeyi l. Se, epi Leila menm, gwo limenna. Tison! Patwon. De kiyès w ap pale la?